Mesye sa t ap viv nan kay ansanm avèk madanm ni. Sanzatann, li wè yon mesaj moute sou telefòn madanm nan. Eben, li rele madanm nan fè madanm nan esplikasyon pou l mande l sa mesaj sa vle di. Madanm nan tèlman nève dèske misye t al gade telefòn li, li fache sou misye, eben jiskaske l ap arive kite kay la pou misye. Li di misye m twouve w frekan anpil, telefòn mwen sonnen, ou pa wè kiyès, epi w al gad nan telefòn mwen. Pi sa w tande a, li tou kite kay la pou misye, li tou divòse. Kèk tan aprè, misye al chita sou yon plas piblik, epi l ap pale pou kò li. Li pa t janm panse si madanm li te ka fè l sa. Eben, pandan l chita sou plas piblik lan, gen de moun k ap pase. Men vwala ke s on dam ki frape yon mesye. Epi vrèman dam nan vrèman janti. Li mande mesye a eskiz. Epi nan menm moman an, pa jantiyès dam sa, mesye a arive fini pa renmen dam nan san ke l poko konnen l. Waw! Epi mesye a menm moman mesye ap pale pou kò l, li di waw, si m ta gen yon fi konsa nan men m, m ap santi m dan leben, paske fi sa, li vrèman janti anpil. Men menm moman misye gentan ap panse ansanm avèk dam nan, pou tèlman dam nan vrèman janti. Li di non, dam sa fò m jwenn ansanm avèk li. M pral degize m yon fason pou m wè vrèman èske jantiyès li a rive jiske la. Misye s on milyonè. Li gen gwo antrepriz. Men, li degize l yon fason pou l wè èske dam nan renmen l. Li pran pòz l ap vann flè nan lari. Li rele dam nan premye fwa, pa jantiyès, dam nan di non, li pa bezwen, li p ap achte. Pi vrèman, mesye a di oke, pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. Yon jou pase, mesye a toujou ap reflechi de dam nan. Li di waw, dam nan vrèman janti, m santi se dam sa pou m ta gen nan men m. M ap fè tout sa k depann de mwen pou m kapab rekipere dam sa. Se konsa l chita l ap pale pou kò l. Mwen menm k ap gad videyo sa, m ap fè w konnen, moun pa w la pa lwen, moun pa w la devan je w la. Ou jis bezwen chache l sèlman. Pa tann, pa panse ke li ap vin jwenn ou. Se ou k pou chache l, li p ap sot nan syèl, li deja sou tè a pou ou. Pi sa w tande a, mesye a toujou fè menm bagay la toujou. L ap fè yon fason pou l wè kòman l kapab arive atire dam nan sou li, paske l vrèman renmen dam nan. Ebyen fwa sa, pa jantiyès, dam nan oblije achte flè a pou l fè mesye a plezi. Waw! Ou wè lè w bezwen yon bagay, fè tout sa k depann de ou pou jwenn li. Paske, se pa mennen y ap mennen l pou ou, se ou menm ki pou al chache l. Lavi a pa ofri w chans de fwa. Se menm moman w jwenn li an, tou mete men sou li. Waw! Epi vrèman, mesye a arive di dam nan, si m ba w yon randevou, èske w ap vini? Vrèman, dam nan pran randevou ansanm avèk misye. Ebyen, nan menm enstan an, moun yo gentan ap dyaloge. Waw! Paske, li te vle yon bagay. Pi sa w tande a la, kèlke semèn ap pase, moun yo toujou ap dyaloge ansanm. Men se nan menm moman sa a, mesye a pral fini pa mete dam nan okouran de tout bagay. Li pral fè l konnen ke tip de moun ou panse l te ye a, se pa tip de moun sa a. Dam nan ap fini pa sezi. Ebyen, misye pral di dam nan, mwen pa vann flè vrèman. Men m se yon milyonè. Men m te jis bezwen w, men m t ap teste w pou m wè ki tip de moun ke w ye. Depi apre ke m te wè w, lè w te frape mesye a, ou te ranmase bagay la, depi lè sa a lespri m kaptire nan ou menm. Eben, mwen vle gen w nan vi m. Men pou m te gen w nan vi m, m te jis pran pòz se flè m ap vann. Men m p ap vann flè vre. M se yon milyonè, m chaje lajan. Men m jis bezwen yon moun ki pou ede m jere lajan sa yo. Men te jis degize m an milyonè pou m wè èske vrèman te moun pa m nan. Se lè sa dam nan pral di, Waw! Kòman sa? Non, ou pa yon moun k ap vann flè? Li di, Non, m pa yon moun k ap vann flè. M se yon milyonè. Men m te jis vle gade pou m wè èske w renmen m vrèman, ki tip de moun ke w ye. Men dam nan ap fini pa fache sou misye, men ou konnen se lanmou, piske se pa t sa ke l te jwenn oparavan, li gen dwa panse se abize misye vin abize l. Li fache sou misye, li di non ou pa t dwe fè m sa. Mye vo te vini jan moun ke w dwe ye a. Hein, ou pa t dwe fè m sa. Hein, apati de jodi a, bliye egzistans mwen. Dam nan vire l ale. Waw! Misye a twouve l pran gwo kou. Men m vle fè w konnen w menm k ap gad videyo sa, sa w bezwen an, chache l chak jou. Paske se pa moun k ap ba ou l. Se pa vini l ap vin jwenn ou. Se ou menm ki pou al chache l. Men mesye a konnen chak jou, dam nan toujou ap pase la. Li pran l, li di cheri, jodi a, m vle ba w yon sipriz. Bliye tout sa k te pase yo. paske w se moun pa m nan, e m vle gen w nan vi m. Kèlkeswa sa k pase a, m vle gen w nan vi m. Dam nan di, Cheri, m s on malere, ou menm ou s on milyonè, èske w bezwen m vre? Mesye a di, Wi, ou se moun pa m nan. Bliye tip de moun ke m ye a, men ou menm ou pral chanje vi m. Waw! Epi mesye a di, Apati de jodi a, m vle ofri w jèb flè sa a. Epi, m vle ofri w grenn bag sa a pou lavi. Waw! Manzè vrèman sezi. Li pa t atann èske yon milyonè te ka renmen avèk yon malerèz. M vle fè w konnen ou menm k ap gad videyo sa a, konpòtman w ka atire gwo moun sou chemen w. Sitou ou menm jèn fi, kenbe karaktè w, kenbe dinite w, sensè e fidèl, ou ka jwenn gwo moun ou pa t espere te ka vin sou chemen w. Dam nan pa t janm panse èske malerèz tankou l te ka jwenn yon milyonè vin arive koze ansanm avèk li. Men m vle fè w konnen, depi w kenbe konpòtman w byen, ou kenbe karaktè w byen, w ap atire gwo moun sou ou. Ebyen malerèz lan arive marye avèk milyonè a. Rezon an, se paske antanke jèn fi, li te kenbe karaktè l e l te janti anpil. Se konpòtman sa a ki arive atire milyonè a sou chemen l. Janti nan tout sa w ap fè nan vi a, kenbe konpòteman byen e w ap jwenn gwo moun arive sou chemen w. N ap rekwaze ankò, se nou menm le gran. Tchaw, lòt semèn.